baz la jodi a. Pa gen baz menm, pa gen baz menm, se sa m te fè sa la. So, yon nèg. Yo, sa k gen la? Mwen baz la menm, baz la kraze menm. Ah, nèg yo genlè pa sou sa jodi a. M la, pa gen okenn nèg ki ko vin nan baz la non menn. Sa m wè menm, genlè fredi an nèg yo wè menn. Ah, nèg yo fredi la la, nèg yo pè menn. Nèg yo genlè ap dòmi men nan fouk kounya nan kabann yo la menn. Moun ki pi mal pa gen fanm frè. Enfòmasyon wi menn. M tande menn Ayiti pou rantre kounya menn fò gen viza menn. Ah, m tande bagay sa wi menn, m tande bagay sa. Bon, menm m gon nèg la menn, nèg sa menn ki konn tout enfòmasyon brother. Bagay se rele nèg sa, paske nèg sa, menm vwazin bò lakay li pi konnen. Peyi nou ap bon frè, peyi nou ap bon wi. Mwen gen viza la, m gon blòk mwen al avè m la menm. Ou pa gon nèg ou ka mande w enfòmasyon menm ki pou ka bon ti enfòmasyon. Ah, m di w m gon nèg la baz, m gon enfòmasyon, e misye konn tout enfòmasyon nèt. Tout enfòmasyon k ap pase nan peyi a baz. Bon, misye menm vwazin bò lakay la, bò lakay li pi l konnen. Bon, m pral eseye rele misye la, m konnen kòman bagay yo ye menm. Waw! Jan m prese la menm, kiyès moun sa k ap rele m la menm? On nèg Chili wi menm. On nèg Chili wi. Alo! Alo, se Limix. Sa k gen la menm? Monchè, nèg la menm, nèg anfòm menm, ou konnen menm. Nèg la n poze menm. Nèg ap sal rad nan peyi an menm. Ou konn kòman bagay yo ye menm. Ah, m konnen e ou menm an Ayiti ki konn tout bagay k ap pase yo menm. M tande kounye a fò nèg gen viza pou l antre nan peyi a. Frè m, jan w tande an menm, jan w tande an menm, gen viza menm. Kounye a la pou moun antre nan peyi an menm, e viza pou genyen. Etranje wi menn, e pa ayisyen non menn. Tankou la etranje yo menm, jan yo te konn ap antre lib nan peyi an menm, yo pa ka antre nenpòt ki jan. Ah, sa w di la monchè? Epi pou ki peyi viza sa yo pran la baz? Men aktyèlman la menn e pou 2 peyi. Pou 2 peyi viza yo disponib la menn. 2 peyi menn. 2 peyi sa yo menn se peyi san chapo, peyi san chapo avèk lanfè menn. Aktyèlman la, pou 2 bagay sa yo menn e sa gouvènman planifye la menn e pou sa la, viza yo disponib la menn aktyèlman la menn. E pou peyi sa yo la viza yo disponib la menn. Monchè, anbasadè k ap bay viza sa yo menn, nou gen anbasadè Anèl. E misye k ap jere moun yo viza. Anèl avèk on lòt anbasadè ki rele Bougòy menn. Sa k gen, sa k gen menn? Ou pa mande pou ki peyi viza yo prè menn? Di m non menn, mwen premye konnen menn. Pou peyi san chapo ansanm avèk lanfè. Oh, respè baz, mwen premye konnen sa. Men ale non.